Yon moun ki bezwen Misye pral kraze peyi a. Ki bezwen richès, ou pa ka fè bagay a nenpòt moun. Yon nèg ki bezwen alèz nan vi w, ou pa ka gen nenpòt moun nan vi w pou ap fè sèks. Ok. Si w bezwen vin gon gwo non, ou bezwen enfliyan, ou bezwen popilè, ou bezwen gwo zotobre, ou pa ka fè bagay avèk nenpòt moun. Ou sa di, fè sèks avèk nenpòt moun ka redwi chans. Li ka redwi sou sa w te dwe ye, e ou ka mouri, ou pa gentan anyen, ou oblije al reenkane nan lòt kò. Pou vin sa w te dwe ye. Se nenpòt kòman fwa akonpli misyon. Si w gen misyon, si w gen misyon pou fè l, ou echwe, ou oblije reenkane. Ok. Pou vin ranpli misyon an. E sa ke mwen, sèl sa konsèy m ka ba nou, m ka bay tout moun k ap tande emisyon sa la. E pa gen fyète lè w nèg gen anpil fanm, ni lè w ap fè sèks a plizyè moun, li pa yon fyète. Nèg nwa p ap janm janm, o gran jamè, jamè avèk yon gran jamè, nèg nwa p ap janm gen yon sèl fanm. Nèg nwa, wi. Sa di menm si nèg la ta yon kretyen. Se loksidan k ap batay ak sa. Kòve loksidan ap fè. Ah, ou pa konprann cheri. Nèg nwa p ap janm gen yon sèl fanm. Batay, goumen. Èske se pou sa m panse a? Poukisa w panse cheri? M p ap di l la. O gran jamè, o gran jamè, e loksidan goumen avèk sa anpil pou l wè si l te ka retire l. E li, Pòl te gen misyon pou l di konsa, lè Pòl rive l jwenn poligami, li di poligami an p ap bon, li di men se ke nèg yo pran yon sèl fanm. Pandan w di sa la, ou pral fè m bay 6 siy ki enteryè yo pandan w di yo pral fè m di. Pa gen pwoblèm. Espirityalite k ap fèt. Lè w espirityèl, ou prefere lapè ke konfli initil. Ok. Ou wè pou sa m pa janm nan diskisyon a pèsonn. Ok. M pa janm moun, m pa janm nan kont a moun. M pa kenn moun sou kè paske lè w espirityèl, sa se anndan w li ye. E pa ou k fòse non. San fòse. Lè w espirityèl, ou prefere lapè ke konfli initil. Se sa la spiritualité fè anndan moun. Yon sajès li fò. Pi gwo bagay spiritualité fè anndan moun, ou aksepte moun pa konprann ou. Ok. Sa pa afekte w lè yon moun di m pa dakò avè w. Li pa deranje w. Anyen. Paske sa se anndan w li ye. Se sa spiritualité ki fè sa anndan yon moun. Ok. Ou ka sesi wè moun ap fè afè l men lè w di yon bagay de li sa pa deranje l. Sa se siy espirityèl yo. Pi gwo bagay ki gen nan espirityèl, lè w nan solitid ou santi w pi byen ke lè w nan kè w kontan. Ok. Solitid fè moun ki espirityèl pi byen. Ok. Ke ou te yon relasyon sipèfisyèl. Ok. Lè w nan solitid ou pi anpè, pi alèz. Wi. Tout ma mesye ma tach. Se sa la Se sa w wè majorite nèg ki espirityèl yo konn pa gen madanm tou. Anyen pa deranje w lè w nan solitid ou pi alèz ke lè w nan yon relasyon sipèfisyèl. Moun ap jwe, moun ap pot ti flè ba ou pandan moun nan pa rann kont. Lè w nan solitid ou pi byen. Se sa k anndan w, sa se anndan w li ye. Sa fè 3 m bay la? Ou bay 3, ou ret 3 wi pwofèt la. Paske w te di w ap bay 6. Vandredi espirityèl. Katriyèm bagay ki pi enpòtan nan moun ki espirityèl ou pa t konn sa, yo detache yo fasil de sa yo pa ka kontwole. Depi w gen yon moun ki espirityèl nan vi w, depi l pa ka kontwole, li detache l byen vit. Li lage pye l. Rapid. Li pa san kilpabilize. Ok. Paske fò l gen kontwòl atmosfè li ladan l lan, a moun l ap di l la. Premye bagay moun ki espirityèl fè, yo fè konfyans a lavi. John ranje kamera sou mwen John ranje l Moun ki espirityèl fè konfyans ak lavi. John pitit gason m ranje kamera sou mwen èske m bon? San anyen pa deranje l. Paske se espirityalite a ki mande pou l detache. Paske se pa fòt li. Pi gwo bagay ki gen nan espirityalite se lè w di non san w pa konn sa sa ka pote. Ou di non epi w kanpe dèyè non an. Tu oses de dire non san kilpabilize, san ryen fè. Ou rete nan pwòp limit, ou respekte limit ou lè w espirityèl. Ou wè pi gwo bagay? Tu oses dire non san kilpabilize e ou respekte limit, ou respekte ide moun. Ou pa ka manyen w, ou pa ka soti avèk yon nèg ki espirityèl, li manyen w pou di non pou l aksepte kouche avè w ankò. Negatif li tou pa bande. Seryezman? Otomatik. Sa si nèg la espirityèl, li soti la. Depi w di l non, li dakò rapid. Depi fi a gentan di non, menm si se sou kapris fi a ye. Menm si se sou kapris, li tou pa gen santiman ankò. Waw. Enèji a tou pa mache, men fò l aplike la spiritualité. Depi w wè w te gentan deranje l la, li tou pa sou ou ankò. Sa anndan l. E pa fòt li non. Dèfwa fi a gen dwa panse, m konn sa m di w la, e blag m ap fè avè w. Se pa li, sa anndan l. Sa ka rive apre l reprann li. W ap stil rete wè la, on ti deranjman, on ti bagay kèlkonk epi. Nenpòt ti bagay deranje l. Deranje, li aksepte non w lan. Pase, sa w pa konprann, non an gen dwa se yon enèji negatif li pral tire nan ou. Ok. E se enèji k anndan l lan ki fè w di non. Ok. Menm kote a w ap wè otomatikman li tou pa sou sa ankò. E kounye a menm si kounye a kapris ou a vin pase, ou vin ap fòse l, li di w non kategorikman. Ou oblije reziye w frè, sè m. Oubyen frè m. Ou oblije dakò. E kijan w panse ou fini avèk rès siy yo? Ban m fini. Ok. Lè w espirityèl e ou pa pran eprèv kòm obstak. Ok. Eprèv se yon meyè vèsyon de ou menm. Ok. Se pi gwo bagay ki gen nan volan espirityèl. Obstak pou ou, se kòm yon tranplen. Se yon meyè vèsyon ke ou gen lakay ou. Obstak pa anyen pou moun ki espirityèl. Se di penpòt sa k rive. Je m'en fous. Ou pèdi travay. Madanm ou kite w. Pral yon lòt ki pi bon. Lè yon fanm kite yon nèg ki espirityèl, l ap jwenn yon pi bon fanm pase w. Lè yon fanm kite, lè yon nèg kite yon fanm ki espirityèl, l ap jwenn yon pi bon nèg pase w. Li pèdi djòb sa, l va jwenn yon pi gwo djòb paske sa la espirityalite fè pou ou. Obstak pou nou se pa. Se meyè vèsyon, se pi bon vèsyon de nou menm lè nou nan obstak. M ap pran egzanp avè w. M pèdi legliz mwen tounen m t ap fè milyon klèsin, m achte yon teren m pèdi yo. Ou wè m deranje? Èske w wè sa nwi m? Gen moun ki di si m te nan plas li m t ap fou, m t ap pran lari. Aktyèlman, m potko janm gen anyen non lè m te klèsin. Pa rapò a kounya? Aktyèlman m ap viv. Ok. Èske w la? E menm lè m ta pèdi yon lòt kote ankò sa pa deranj pa. Paske chak sa w pèdi ou gon bagay ou pral jwenn k ap pi bon. Pi bon, ya. Se sa la spiritualité fè. Alò, fòk pou moun ki espirityèl, byen antandi. Moun ki espirityèl. Ok. Men l mande de prensip tou, pwofèt la. Non, fò prensip, fò gen jou, fò konn tèt ou, fò konn kiyès ou ye. Gen manje ou pa manje, gen fanm, gen koulè fanm ke w pa ka avè l. Seryezman? Yeah. Gen de sin, gen de sig yon fanm gen sou li ou pa ka kouche l. Ok. Gen de stil tatou yon fanm gen sou li ou pa gen dwa kouche avè l. Wi, wi. Gen de pèsing yon fanm gen ou pa gen dwa kouche avè l. Sa di la gon bann nèg ki pran nan cho la, ebyen si m pa manti. Non, yo ka pa, yo ka espirityèl, yo pa okouran. Ok. Èske w konnen yon nèg ki espirityèl pa ka gen plizyè fanm alafwa? Ok. E poukisa pou l pa pran movèz enèji nan lòt yo? Paske espirityèl vle di pouvwa. Ok. Banm di w sa pouvwa di. Ou pa wè lè yon nèg lan pouvwa l pa vle kite l? Non. Nenpòt jan l toujou chèf. Pouvwa dous. Sa vle di depi w ap, depi w ap plede pran fanm agoch, pran fanm adwat, sesi sela, li pran fanm pa di fè sèks non. An kòmsi, gen di, ok, sa vle di nan spiritualité a gon gran diferans nan sa. Lè w fè sèks a plizyè fanm ki diferan de lè w pran plizyè fanm. Lè w pran plizyè fanm. Pran plizyè fanm, se lè w plase nan kay avèk yo? Lè w plase nan kay, ou pran fanm sa, ou gen fanm sa, fanm agoch, fanm adwat, fanm sesi, fanm sela. Ok. Paske, m pa janm pale de sèks paske sèks se l'énergie de la création. E se li yo entèdi legliz. Abonné press la guys ok love you.